Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depann de lè nou ap tande odyo sila. Ebyen, jodi a nou pral pale ou de Lion ansanm avèk Fednaelle yon lòt fwa ankò. Jiskavan, n ap mande ou tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si ou poko abòne, n ap mande ou abòne avèk chanèl lan. Medam, mesye, e jodi an, Lion fè sòti yon voice note. Li lage l sou Instagram, sou rezo sosyo yo, kote ke li Fednaelle te gen randevou ansanm avèk Ti Linèt nan yon otèl an Repiblik Dominikèn. Ebyen mezanmi, aprè Lion te fin tande voice note la, Lion te oblije lage la, lase lasèt li, li oblije lage pye l, li ale. Ebyen, nou wè kòman Fednaelle te fè Fredly Jean Baptiste ap lapide Lion, li menm trete de Lion, Lion bò katredal, li trete de Lion kòm yon voryen, yon moun ki pa anyen, s on moun ki sesi, yon moun ki sela, nou wè kòman l t ap fè sa. Se menm jan tou si l te jwenn yon medya nan epòk Strong lan, li t ap fè medya lapide Strong, ebyen fanatik Fednaelle yo te joure Strong anpil jiskaprezan Strong parèt yon bèt nwa devan fanatik Fednaelle yo. Ebyen medam mesye, nou pral swiv kòman Fednaelle li menm li ta voye voice note lan bay Ti Linèt pou yo te rankontre nan yon otèl ki an Repiblik Dominikèn. Epi lè Lion ale, anpil moun t ap joure Lion, yo di Lion sesi, Lion sela, sa se fanatik Fednaelle yo. Epi nèg ki rele Fredly Jean Baptiste la menm, li moute, li salanbe Lion, li pa kite anyen pou Lion, li di menm ti tas Lion te gen lakay la, tablo, li ale avè l, li kite Fednaelle ap dòmi nan kay pou kò l, ebyen nou wè kòman Fredly Jean Baptiste li menm, li te ap lapide Lion, kòm se Lion ki bèt nwa a, Lion ki Lion an, Lion ki move a. Ebyen, an nou tande kòman sa te ye e ansanm avèk Fednaelle, lè l t ap pran randevou ansanm avèk Ti Linèt lan pou yo t al rankontre a. Ebyen, nèg la leve l ale, moun ap bay tò, nou pa konn kisa l ap andire, kisa l t ap andire, ebyen fwa sa, li pa kapab ankò, li oblije lage pye l, li oblije fè yon lòt bagay. Pa gen nèg k ap aksepte jan de bagay sa yo pou yo gon fi pou fi a ap twonpe yo. Antouka, an nou swiv kòman sa te ye nan voice note la. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote ke li Maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou prale kote gen anpil Ayisyen. Lè fini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Ebyen jan nou tande voice note la se konsa sa te ye mezanmi kiyès ki tap nan plas Lion poul te dakò bagay sa ou menm ki fanatik Fednaelle m pa gen pwoblèm pou fanatik li Se nòmal, se yon bèl aktris, se yon aktris ki fè bèl feyton, ki fè bèl bagay. Epi mwen menm, konsa mwen menm mwen apresye l tou. Men, li pa nòmal. Ou menm ki te ka yon frè Lion, pou wè Lion te tonbe nan bagay konsa, kòman w t ap santi w? Jodi a, m kwè ke voice note la deyò, moun ki t ap lapide Lion yo, di Lion pa bon, Lion dis, Lion dat, m kwè nou tande kòman voice note lan te ye, nou tande kisa l di nan voice note lan, li pa vle rankontre Ti Linèt kote gen anpil Ayisyen, paske nou konnen Fednaelle se yon moun ki trè koni, li pa vle rankontre nenpòt kote. Antouka, nou tande vwa tou le de moun yo nan voice note la. Kiyès ki pa bon? Èske se Lion ki bèt nwa oubyen se Fednaelle? Kiyès nan yo ki pa bon? Pandansetan, Fredly moute live sou Instagram, Li pa kite anyen pou Lion, li trete Lion de Lion bò katredal, Lion sesi, o li menm di m pa renmen jan sa fèt la, kòmsi lè moun yo t ap ansanm li te okouran, o mwen pa renmen jan Lion ale a, mwen m pa renmen sa. Non, èske w te la lè moun yo t ap ansanm? Èske w te la lè moun yo t ap antann yo pou yo viv nan kay? Non, ou pa t la, se avan yo rantre nan mitan moun yo epi ou vini, ou pran nèg la, ou pa pran l pou anyen, ou lave l byen lave, kòmsi s on moun ou te gen de tan ou ta viv avè l. Li pa bon. Nou sonje kòman moun yo te trete Strong, Ricardo Nelson, kòm yon voryen, kòm s on vagabon, yon moun ki pa vo anyen, yon moun ki dis, yon moun ki dat. Men podyab, fanatik yo pa t konnen kijan sa te ye. Ebyen, Fednaelle fè anpil erè. M panse, dan a lang konn mòde, moun yo te ka fache aprè yo retounen. Men pou wè Fednaelle aksepte pou Fredly ap lave Lion, joure Lion, pa pran Lion pou anyen. Men Fednaelle bliye Lion se te mari l oubyen se mari l. S on moun ki te konn viv avè l, te konn fè l dous, li te konn fè Lion dous. Yo te ap viv trè trè byen. Epi pou yon senp ti erè ki pase, ou asepte pou Fredly fè Lion yon bagay konsa, joure Lion, di Lion de bagay ke l pa merite, di l de pawòl ki pa bon antanke de moun ki te nan yon relasyon ki gen yon bagay ki pase, mwen pa kwè Lion t ap asepte pou yon moun nan medya ap joure Fednaelle nan eta parèy konsa, pou Lion te rete bra kwaze. Èske n konprann? Ebyen, bagay sa li vrèman raz bò kote Fednaelle. M pa apresye sa ditou antanke yon jèn fanm, yon bèl fanm ki pa gen, kòmsi yon moun ki san sèvo, ki san sèvèl, pou l dakò, pou l aksepte Fredly Jean Baptiste moute live sou yon rezo sosyo, antanke yon moun swa ki fè pati de team ni, pou l ap joure mari l konsa, pou l ap joure ex mari l konsa, li pa bon. Li pa bon. Menm si w te fanatik Fednaelle ou pa t fanatik Fednaelle, sa li pa bon. Mete w nan plas li pou te gen yon moun ou te gen yon relasyon avè l, pou aksepte pou yon lòt moun ap joure l konsa, tandike moun nan ou te, lè nou t ansanm, li te konn trete w byen, ou te konn trete l byen, ou konn tout sa l ka fè ak tout sa l pa ka fè. Kèlkeswa sa k te pase, e jan Fredly Jean Baptiste t ap fè l la, li pa t ap fè l konsa. Fredly Jean Baptiste, nou konnen kiyès ki Fredly a. Fredly Jean Baptiste ale lakay li, li vin pran pòz li ansanm avèk Miss Boss. Li pran tout kòb Miss Boss genyen, li vire do l. Kounye a, moun ki bèt nwa a se Miss Boss. Tout moun konnen kiyès ki Fredly a. Yon moun ki pa konnen l, ou pa konnen l. Men al chache konnen kiyès ki Fredly Jean Baptiste la. Èske nou konprann? Men, m pa kwè sa k pase a, li bon, sa vle di, moun ki t ap joure Lion yo di Lion pa bon, menm jan yo te konn joure Ricardo Nelson. Ebyen, jodi a, nou tande bagay yo. De zòrèy nou bay nou kòman sa te ye. Antouka, se sa n te pote pou nou kòm analiz. Pa bliye sou chanèl pa w la, Atis Info. Atis Info se yon chanèl ki la, k ap enfòme w sou tout sa k ap pase de atis yo. N ap di w tanpri, abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, epi bay nou yon like. N ap di w mèsi, babay.